Lòt rezon ki fè Ayisyen p ap janm renmen yon lidè, p ap janm kanpe dèyè yon lidè, se paske pa janm gen ankenn lidè ki sèvi pèp ayisyen. E menm lè ta va gen yon grenn ki anvi sèvi pèp la, li pa konn kòman pou l sèvi l. 1794, lè pèp la fin tande yo aboli esklavaj, pèp la gentan santi l delivre. Men poutan, Tousen Louvèti mete l nan kapo a, li sagrè. On pèp konsa ap janm ka fè w konfyans? Jean-Jacques Dessalines vini apre Tousen, lè Tousen fin pati pou prizon nan peyi Lafrans. Jean-Jacques Dessalines kontinye avèk sistèm kapwalisagrè a. On pèp konsa ap janm ka fè w konfyans? Kristòf, tout moun sa yo nan menm kapwalisagrè a. On pèp konsa, se sèl nan liv istwa n ap fyè de ou. Men moun ki t ap viv nan moman an pa fè w konfyans. Mas pèp ki t ap viv nan moman an pa fè w konfyans. Lè yo mete l nan liv istwa, n ape fyè de ou. Men w konn sa k pi bèl la? Tout twoma sa yo, yo rete. M ka bouke gen yon ilizyon de fyète lè m ap li istwa a. Men granparan m, granparan m te stil pa fè w konfyans. E twoma yo transmèt de jenerasyon a jenerasyon. Donk m ap stil pa fè ankenn lidè konfyans. Lè Pétion ap fè redistribisyon dè tè, i ba tout gwo kaporal yo bèl tè, tout elit yo bèl tè, epi mas peyizan i ba yo vye ti moso tè ki pa menm sou bon relyèf. Pèp la p ap janm ka fè lidè konfyans. Hein? Jean Pierre Boyer, pou way ou chwazi remèt dèt la. Se biznis ou anvi ansanm avèk, ou anvi fè avèk peyi a. Men ou chwazi peye yon dèt alòske ou anvi fè biznis, ou anvi pi rekonèt endepandans. Se yon lave men siye atè. W ap jete kòb deyò pou w rantre kòb. M pa konprann sa. On pèp p ap janm fè w konfyans lè w ap pran desizyon bèt sa yo. Mete sou li ou vin avèk yon kòd riral ki tèlman di. Yon moun ki lib, yon moun ki pran endepandans li, pou l antre lavil fò l mande pèmisyon. Ki bagay sa a, bway? On pèp konsa p ap janm fè lidè konfyans. 1915, lè okipasyon amerikèn, y ap fè nou fè kòve, travo fòse. Prèske menm fòm de kapwalisagrè ankò. Gen elit ki dakò pou y ap fè mas pèp la sa. Pèp la p ap janm ka fè nou konfyans. Divalye se dènye gout dlo a ki te twòp la, ki pral ranvèse vaz la. Ou mete yon pakèt tonton makout nan mitan yon pakèt pèp ki deja pa fè moun konfyans, ki deja pa fè lidè konfyans. Ou fè pèp la ap viv nan anksyete, nan laperèz. Ou dechire tisi sosyal la nèt. Kisa k pou rete ankò? Kòman ou vle pou yon pèp konsa fè lidè konfyans, renmen lidè? Nou toujou ap matirize l. Se nan liv istwa sèlman m ka fyè de nou. M ka fyè de Divalye paske m pa t viv sou Divalye. Oubyen m ka fyè de Divalye paske kounye a pi mal. Men moun ki t ap viv nan moman an te pè. Yo te strese. Men e twoma sa yo rete. Yo ret nan venn mwen, yo ret nan san m, yo ret nan lespri m, yo transmèt mwen yo, paran m transmèt mwen yo. M p ap janm ka fè yon lidè konfyans. Ou konprann? Mèsi pou patisipasyon w nan konbit la. N ap wè yon lòt fwa.